Zanmi m, kòman nou ye? Nan videyo nou jodi a, nou pote yon videyo pou ou ki vrèman enteresan, ki se kòman ou kapab fè telefòn ou fè plis tan avèk chaj. Paske nou konnen sa annuiyan anpil, lè ke ou menm ou gen yon telefòn nan men ou, li manke kenbe chaj, ou mèt chaje l kounya, li tounen li dichaj byen rapid. Sa vle di sa ka menm fè w dekouraje ansanm avèk telefòn nan. Ebyen nou pote yon kòd pou ou jodi a, kòman ou pral wè ou ka fè telefòn ou fè plis tan avèk chaj zanmi m. N ap mande w, si w ap gade videyo a, ou gon bagay, ou fè kòd la, li pa mache sou telefòn ki nan men w lan, ekri nou nan kòmantè, di nou sa, epi n ap pote yon lòt kòd pou ou ki ka ede w pou telefòn pa w la. E se konsa tou, si li mache sou telefòn ou an, pa ezite ekri nou nan yon kòmantè, di kòd la mache zanmi m. Ebyen pou videyo a pa twò long zanmi m, n ap mande w si w potko abòne, fè sa kounya, pa bliye peze ti klòch notifikasyon an pou pa rate pwochèn videyo k ap vini. Mèsi, tchaw. N ap antre dirèkteman nan videyo a. Ok zanmi m, jan mwen te di a, pou nou fè sa, n ap bezwen ale kote nou konn fè apèl la. Ok, n ap konpoze kòd sa, n ap mete etwal, dyèz, 9900, epi la n ap mete dyèz. W ap wè otomatikman kòm m fin mete dyèz la, l ap tou voye m sou yon paj. Ok, wè la li tou voye m sou yon paj. Kounya la, n ap desann. N ap desann, ok. La nou wè low battery, wè la li off, nou menm n ap ouvè l. N ap klike men nou sou li epi otomatikman w ap wè l moute on. Wè, li gentan moute on. Ebyen zanmi m, se videyo sa menm nou te pote pou ou ki vrèman vrèman enteresan. Sa vle di si telefòn ou an te konn ba w pwoblèm, li pa kenbe chaj, ebyen jodi a la menm ou jwenn solisyon pou li zanmi m. Pa bliye jan ke m te di a, pa neglije kite yon grenn kòmantè pou nou. Si ke kòd la li menm li pa mache sou telefòn pa w la, ebyen kite yon kòmantè pou nou, di li pa mache sou kòd sou telefòn pa w la, epi n ap fè yon lòt videyo pou ou kote kòd sa n ap prezante w la li ka mache sou telefòn pa w la. Mèsi zanmi m paske ou te abòne e mèsi paske ou te swiv videyo a de A a Z. N ale, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo.